Wi, jodi an, ou sou Radio Télé MFV, La Voix des Angéliques International, nou pote pou ou yon enfòmasyon depi la République Dominicaine, kote ke la Fédération des Organisations de la Communauté Haïtienne en République Dominicaine, FEDOCHA, te rasanble jounen samdi ki te 27 out nan lide pou te kapab chèche chimen sòti pou frè ayisyen nou yo k ap pran kout gòl ak move tretman anba men otorite dominiken an. E se pou sa te gen yon gwo chita pale ant ayisyen ak ayisyen yo melanje ak lòt òganizasyon ki peyi sa li menm li genyen ke ayisyen yo te òganize. Donk, mentenan, nou pral tande prezidan pwovizwa FEDOCHA la nan mikwo pa Moun Enfo sou Radio Télé MFV, La Voix des Angéliques International avèk pastè Sadrack Joseph, repòtè ki te kapab fè nou ap viv tout bèl anbyans sa. Rete la, pa sòti, mentnan avèk nou, prezidan FEDOCHA e ki son prezidan pwovizwa, ki pral di nou ki sa l pote. Nou kontan pou nou kapab resevwa w sou chèn Radio Télé MFV, La Voix des Angéliques International. Antanke prezidan FEDOCHA, nou kwè ke FEDOCHA se yon federasyon ki apèn pran nesans an Repiblik Dominikèn pou ede la kominote ayisyèn. Kisa ou pot nan djakout ou pou kapab ede kominote sa a li menm avanse? Bon, mwen di bonswa, bonswa avèk radyo a e bonswa avèk tout manm ki envite e ki kapab prezan la apremidi a. E sa ke mwen menm mwen kapab di, FEDOCHA pran nesans pou l kapab ede pèp migran ayisyen nan an Repiblik Dominikèn. An menm tan tou, se yon bato ki nan vwayaj. Sa k monte bato sa a kapab jwenn yon solisyon, e sa k rete dèyè bato a tou, li kapab resevwa sa ke li gen pou l resevwa. Sa vle di ke FEDOCHA pran nesans, se avèk tout pwoblèm ki deja ap pase an Repiblik Dominikèn, e kote ke nou menm nou chwazi pou nou mete tèt nou an plas jis pou nou kapab wè kisa nou kapab fè e pou nou kapab ale avèk pèp la e ansanm pou nou kapab kontinye e pou nou bay vrèman yon repons avèk migran ayisyen. Donk, antanke prezidan, nou menm, sa n ta renmen pou ta di pèp la, èske vrèman ou pa santi w un ti peu trè kwense pa rapò avèk tout defi ki genyen sou teritwa la, kote ke Ayisyen yo gen pwoblèm viza, Ayisyen yo pa kapab monte, e sa k pa gen viza isit yo pa jwenn pou yo mete viza, e migrasyon nan kò yo. Kisa ou menm ou panse ou pral plante la kòm estrateji pou pèmèt ke ou kapab rive gen kominikasyon avèk otorite dominiken yo? Bon, gen anpil travay k ap fèt la. Mwen ta mande pou tout envite yo kapab fè yon ti silans pou nou tande sa k ap fèt la. Espesyalman, kote ke m ap pale avèk nou la, m pa konnen ke si gen moun k ap pantan ke sa m pral di a, nou gentan gen kontak avèk Cámara de Diputado Nacional de República Dominicana. Si kapab kontinye. Ok. Wi, se reyèlman vre ke travay sa k ap fèt la, se yon travay ki byen detèmine. Men kòm anpil Ayisyen pa kwè nan Ayisyen parèy yo. Men mwen menm, m pa konsidere tèt mwen antanke yon Ayisyen senp, men mwen konsidere tèt mwen antanke yon moun inivèsèl, kote ke mwen kapab ede chak moun ki gen pwoblèm. E espesyalman travay sa k ap fèt la, nou gen kontak pou nou rantre avèk sosyete dominiken an e menm nan gouvènman an, kote ke travay sa ke n ap fè a pou l kapab pote fwi o nivo gouvènman dominiken. Byen, mèsi. Men èske deja ou genyen an pèspektiv yon komisyon pou kapab al travay sou rankont antre FEDOCHA e gouvènman dominiken an? Bon, sa ke n ap tann la, paske mwen se sèlman yon pwovizwa. M pa ka, gon seri de bagay la m p ap ka fè. E se yon sèl bagay tou m ap di pèp la, si se yo k pral chwazi, e pa mwen k pou chanje tèt mwen. Alò, si yo pa konnen kisa yo pral chwazi a, sa se djòb pa yo. Men mwen menm, mwen gentan gen pwogram, antanke pwovizwa, sa k pral fèt la. Alò, se yon sèl bagay, mwen gentan di sa piblikman, jis pou yo menm kapab konnen nan eleksyon an, kisa yo pral fè. Mentnan, èske deja gen mizanplas pou kapab etabli kominikasyon pou ke tou lè asosyasyon ayisyen ki nan peyi a kapab vin enskri nan FEDOCHA pandan ou menm ou an egzekisyon? Wi, mentnan, depi jodi a, sa kòmanse fèt, e avèk tout envite ki gentan la jodi a, travay la pral kontinye, e se poutèt sa fè yo bay chak moun yon lis de FEDOCHA jodi a, sa vle di ke yo menm pou yo pran responsablite yo antanke envite e ki patisipe nan reyinyon an pou yo kapab kontinye travay. E ki dènye mo ou kapab di ansanm avèk popilasyon an? Bon, dènye mo sa m kapab di, mwen di mèsi avèk tout moun ki fè efò yo, yo vin la. Se pa pou mwen yo vini, men yo vini pou yon enterè komen. Paske mwen konnen ke gen moun ki kite yon jou travay yo de 5000 pèso pou yo vin la jodi a. E mwen menm m pa ka ba yo 5000 pèso a an efektif. Sa vle di ke m ap tou di yo ke Bondye beni yo e sa y ap chache a, y ap jwenn li. Mèsi prezidan. Se te Radio Télé MFE, la voix des angéliques international ki te ansanm avèk ou. Mèsi.